Radòt pitit fi m. Oh, se gwo koze wi. An se konsa dyab la resevwa lajan? Wi, vire do w pitit fi mwen. Mezanmi. Depoze l la. Ou pa ka pran l konsa. Se konsa. Kounye a m pral sonnen granmoun nan pou granmoun nan parèt pou l wè. Non. Talè, talè. Mwen m pè mwen menm kòman granmoun nan pral parèt la. Fò l parèt e fò l pale tou pou l resevwa lajan. Lajan sa pa lajan m. Si dyab la pa parèt pou resevwa lajan, enben lajan se lajan pa yo vle. Wi, chè mèt, chè onorab, nou adrese m mande gras la mizèrikòd. Se Judeline ki sa? Judeline Valeris ki te pran kontra bòlèt la, li reprezante nan lakou a, li bezwen pou vin fè prezans pou resevwa kòb la, paske kòb la pa se kòb, e pa kòb houngan bòsma, m bezwen pou vin resevwa kòb la nan lakou a. M bezwen pou vin resevwa kòb la nan lakou a pou wè ki gen mèvèy, paske gen anpil bòkò. Pou yo wè mirak sa. Wi chè mèt chè onorab, fè m wè pouvwa dè pouvwa. Mwen pa vle myèl la non. Mwen vle wè gras la mizèrikòd, gras papa sa, gras papa, gras sa nou wè. Talè, talè, talè. Bòkò bòsma la, ou di dyab la m wè se yon pijon k ap vole. Ah, li vin tout jan pitit gason mwen. Se dyab la k la? Li vin tout jan pitit gason mwen. Nou mande gras la mizèrikòd. Otan. Non, non. Otan, otan, m pa vle sa chè mèt mwen, m pa vle sa. E pa pijon sa ye? Ah, ou wè se yon pijon, li pa pijon vre pitit gason mwen. Kote ou konn wè mirak sa konn fèt pou wè se yon bèt ap sòti anndan yon bwa pou ap sonnen l pou l parèt. E si l te ka fè sa? Sa pa fasil pitit gason mwen. Kote w wè mirak sa? Anben men kondisyon an chè mèt. Gras papa! Gras papa! M pa vle wè sa papa. Men gras. Men kòb ou chè mèt. Men kòb, men kòb ou! Men kòb ou! Kote w wè mirak sa? Ki bò nou konn wè mirak sa konn fèt? Nan lakou a. Se nan lakou. Gras la mizèrikòd. Gras papa. Gras papa. Gras papa. Sa nou wè? Kisa nou wè? Mwen wè gen de pijon m pa santi m ka rete mwen non. Non, se konsa m fè, se konsa m fè travay, se konsa m fè mirak nan lakou a. Se konsa m fè mirak nan lakou a. E m pral fè nou wè, fò dyab la pale nan lakou a. Fò dyab la pale. Men li, sa se gras la mizèrikòd. Men bòkè a. Gras papa, gras la mizèrikòd. Otan, gras la mizèrikòd. Se konsa m travay. Se konsa m fè mèvèy. Gras, gras. Wi, chè mèt, chè onorab. Bèf la m achte. Bèf la m achte, chè mèt, chè onorab. Se konsa m travay. Li resevwa lajan. Li resevwa lajan. Li voye pitit li resevwa lajan. Gras la mizèrikòd, se sa. Li genlè fache wi. Gras la mizèrikòd. Gras. Gras. Sa li pral bwè san, kontan li pral bwè san sa. Gras. Sa nou tande. Sa nou tande. Nou konn wè mirak sa konn fèt konsa. Pou nou wè mirak sa fèt pou dyab la pa anndan bwa sa konsa. Konn wè mirak sa. Ah non, genlè nou pap ka rete la non, pase ba yo, ba yo. Gras la, men mèsi moun ki la anvan ale ap lave men yo mete dlo a la, pitit gason mwen. Ok. Gras la mizèrikòd. Ok. Gras papa. Desann dyab la, m pap ka rete, desann dyab la. Otan, otan, otan. Ban m pran dlo a, che, pran dlo a mwen m ka lave, pou lave men nou. Dyab la ap pale toujou wi. Non, otan, otan. Chè mèt mwen. Men kondisyon nou. Men kondisyon nou, chè mèt, chè onorab. Gras, madanm vin lave men w, pa rankontre avè l ankò. Se konsa m travay nan lakou a. La l lave men l. Fòk li lave men l la nan lakou a la. Ay pa gen kontra a dyab la ankò. Li peye l pa dwe. Bèl madam. Si w ap ranfòse kontra a, w ap pral siyen pou yon lòt kontra. Men apre sa, ou konpli ak kontra sa a, ou achte bèf ou bèl madam, ou voye achte bèf ou, ou konpli ak kontra sa a. Lavi a pa bon pou nenpòt moun ki pa bon nenpòt lòt peyi, nou ka ede w nan lakou a apre prèv ak garanti. Depi w wè mwen ka apre prèv, paske si de prenn nan. Nan menm gason mwen. Isi kèlkeswa kot moun nan ye, lavi l pa bon, bagay yo pa bon pou li, nou kapab ede l ak distans, nou travay a distans, kèlkeswa kote w ye a, n ap travay pou ou. Ok. De la etan bon kòmansman jiska ke w avanse, si dam sa bezwen kondisyon pou biznis li, pou, paske si l gen lajan, siman l pral fè biznis. Ou gen règleman pou biznis tou? Wi, pitit gason m, m kapab voye moute biznis sa ak zonbi pou li, pitit gason mwen. Mwen voye moute biznis sa ak zonbi pou li. Ou gen zonbi tou? Oh, oh, pitit gason mwen, si w wè m ap fè pwogrè sa, m ap fè mèvèy sa, e paske m ka travay, pitit gason mwen. Ok. Depi kilè ou menm w ap sèvi avèk dyab sa a? Oh! Pitit gason mwen, m gen anpil ane m ap sèvi ak dyab sa a. Se gran gran papa m ki te konn sèvi ak dyab sa a. Li mouri, papa m vin ap sèvi pa m pa la ankò, remèt mwen ak dyab sa a, pitit gason mwen, se la m ap travay ak lakou a, pitit gason mwen. Ak la, paske nou menm nou fè mèvèy. Ou genlè gen kliyan w ap resevwa tout lajounen. Tout lajounen, pitit gason mwen, n ap travay isi a tout nwit, nou pa jwenn tan. Depi w fè sa ki bon, tout moun peyi a ap rele w. Ha ou pa fè mal. Enben, bon kòmansman nou gade deyò a la, tout nan badji an, nou wè chaje vèditè ki bezwen travay, e donk ou konnen nou pap ka rete twòp, n ap oblije lèse w la an plèn seremoni. Enben, nou pa gen pwoblèm non, pitit gason m kontan sa. Ansanm avè nou, nou wè mèvèy ki fèt. Ou pa gen nimewo telefòn, ou kapab kite. Wi, nimewo a se 33 68 43 80. Ok. Ou travay tou lè jou? Jou dimanch, m pa travay jou dimanch. M travay apre mès. Ok. Apre legliz m travay. Mèsi. Ok. Pou sakrifis, ou bezwen fanm ou ale, mari ou kite w, yonn ale, m ka rale l vin pou ou nan lakou a isi a. Ok. An, e sòt de travay sa yo menm ou fè nan lakou pa w la, nan gran bitasyon pa w la? Wi, kèlkeswa nenpòt travay apre Bondye. Kòman dyab sa rele? Dyab sa rele randezo. Randezo? Wi, randezo. Ok. Men kòman w fè nan fòm bwa sa, dyab sa chita li? Wi, se la l chita, se la nou pran, nou fè travay sakrifis, nou fè travay a distans pou al lòt bò peyi, kèlkeswa peyi l ye a. Nou tande yon bri la tou. La, pitit gason mwen, la, si w vle fè wè mirak, e nou ka fè myèl la sot sou ou. E si w pa vle wè sa tou, n ap sonnen tou pou wè pouvwa, e pou fè dyab la pale. Nou pa fè di yonn, de se de lòt pawòl. Nou menm nou fè mirak isi a. Ou ka fè nou wè mirak la. Wi, nou ka fè mirak isi a, san kout kamera. Gen moun ka fè kout kamera, pa fè kout kamera. N ap sonnen dyab la vin parèt la. La nou kanpe la, nou wè la, e se seremoni ou t ap fè la. E ke ou di se devan dyab la ou ye. Rele donk ou di ou pral fè l fè mirak. Wi, m ka sonnen l pou l parèt la, pitit gason mwen. M ka fè l parèt la pou nou wè prèv a la men isi a, pitit gason mwen. N ap ka rete la? Bon, mwen pral sonnen dyab la, mwen mande w gras la mizèrikòd pou nou, kòm yon premye fwa pou l pa fè nou mal, nou kapab rete la. Tande, pitit gason mwen. Se mwen nou vin kote. Ale non, papa, n ap swiv wi la. Se sa. Anben, dam nan fò l kapab reprezante a sa l pot peye a, pitit gason mwen, pou m sonnen granmoun nan, pou granmoun nan reprezante nan lakou a. Fò w avanse non. Madam Judeline. De la etan w ap fè yon ti pale avèk nou la, e konnen ke w ap remèt dyab la e kondisyon pa l la. Wi, li te pran yon kontra. Vwala, se dam nan li menm k ap vin reponn avèk kondisyon. Nou la, n ap fè dè zefò. Se sa, se sa. Sa w te pote pou mwen nan lakou a. Mwen se Judeline Valeris, mwen te rankontre avèk bòkò a sou Facebook. E mwen gen anpil bòkò ki te manje kòb mwen anpil. Mwen te tande. Madam, fò w pale pi fò paske notamman ou kontakte jounalis yo pou vin akonpaye w pou remèt dyab la kondisyon pa l la. E raple vèditè k ap swiv ou yo la ki sòt de travay ou te kontakte, lè w te kontakte bòkò Bòsma ou te fè nan lakou a. Mwen se Judeline Valeris. Mwen kontre avè l sou Facebook. Mwen gen anpil bòkò ki te manje kòb mwen, mwen di m ap tante chans ansanm avè l toujou. Li te ban m yon bòlèt, mwen resevwa. Se jodi a ki pèmèt ke mwen vin bò devan l pou m ka reprezante sa m te pot pou li. Èske bòlèt sa a li te ba ou an se bòlèt an sakrifis e. Lajan pou lajan. Lajan pou lajan. Ok, ok, ok. Men lajan pou lajan, èske aprezavwa ke bòlèt la fin sòti, kisa l dwe dyab la bò sa? Yon bèf li gen pou l achte pou l reprezante bay dyab la. Men li sòti lòt bò, li pote kòb la vini pou l kapab ranpli, li ranpli kòb la isi a devan dyab la pou l ka voye achte bèf la pou l vin bay dyab la, bèf la. Sètadi ke madam, lotri w lan, bòlèt lan, te sòti nòmalman jan dyab la te ba ou l la. Wi. Li pa t fè konfyans, m di m ba l yon sèyman pou l wè. M ba l yon sèyman pou l wè, pou l wè kote k gen pwoblèm, paske anpil bòkò ap fè travay mal sou rezo a, ap manje lajan ni, lè y ap di m sa, m di ay pitit mwen, m di anben, m pral fè w yon mirak, e tonton chans avè m pou wè si e vre. Anben l sòti, anben li vin pot peye pou san, li vin pou achte bèf la, li te gen kontra bèf la pou l bay nan lakou a, fò l vin bay bèf la, li antre kote l. Jiska pwen ke la.